Anviwònman kote timoun nou leve jodi a kapab detèmine demen ki jan de madanm oubyen ki jan de mari timoun sa yo ka vin demen. Se poutèt sa li enpòtan pou nou analize si nou menm paran yo ap elve timoun nou nan yon fwaye ki stab oubyen nan yon fwaye ki pa stab. Alò, yon fwaye stab se kote mari a, pa egzanp, renmen madanm nan san kondisyon. Yon fwaye kote papa a p ap maltrete madanm ni. E yon fwaye kote papa a gade madanm ni kòm yon pati nan kò li. An nou pa bliye ke pitit nou yo toujou atann ke papa yo ap kontinye fè tout sa yo kapab pou yo pwoteje manman yo. Alòs, w ap mande poukisa e anpil timoun yo kapab vini move madanm oubyen move mari demen, ebyen repons lan trè klè. Se paske yo t ap kopye tout move bagay e tout movèz atitid ki t ap pase nan zye yo lè yo te piti. Alò, mwen konnen ke w ap dakò avè m si m di ke li vital pou pitit nou yo leve nan yon fwaye kote yo wè manman yo konstamman ap montre papa yo respè avèk fidelite. Yo wè ke manman yo ap fè tout sa yo kapab, kòmsi pou fwaye a rete nan kontinite li, pou fwaye a rete stab. Donk, lè timoun yo leve nan yon fwaye kote ki gen vyolans, egoyism, espri regadan oubyen atitid mesken, oubyen tandans pou mari ap imilye madanm, oudimwens pou madanm ap imilye mari yo, alò timoun yo ap menm jan avèk moun sa yo. Y ap replike menm bagay sa yo lè yo gen mari yo, oudimwens lè yo gen madanm yo. Donk, men yon verite ke mwen menm avèk ou dwe sonje toutan. Pitit nou yo santi yo gen plis lajwa lè, pa egzanp, yo wè manman yo ak papa yo ap viv byen youn ak lòt. Lè yo wè manman yo ak papa yo ap sipòte youn lòt. Lè yo wè ke manman yo avèk papa yo fòme yon inite, alò timoun yo kapab gen plis siksè marital nan lavi yo. Lè yo kòmanse, pa egzanp, wè manman yo ak papa yo ap travay pou fè fwaye a ap reziste malgre van e mare.